m te di yon inisyativ konsa, fòk mwen prezan pou m ka pèmèt ke plis moun okouran de li. Nou gen plizyè evènman ke y ap fè, demen y ap fè yon evènman e jodi a la, m panse nan sant kote nou ye a, kote ke yo pran inisyativ pou yo ede nan sant kote gen anpil moun ki andikape, ki pa ka ede tèt yo, ebyen yo pran inisyativ vin avè dè nès pou fè konsiltasyon, vin avè moun pou ede yo, pou ba yo medikaman. M panse sa se yon gwo bagay ke l ye e nou bezwen plis moun k ap fè travay sa nan kominote a. Yo di m bò isi a se yon kote ki tèlman neglije tou, paske nès la m te tande l t ap pale, moun ki gen moun la, fanmi ki vin a moun, depi yo fin lage yo, y ale. M panse se yon bèl inisyativ ke l ye e n ap di bravo avèk fondasyon sa k ap fete 7 an. E m panse nan 7 an, se youn nan pi gwo inisyativ ke yo pran, ke yo pral selebre a. Demen, gen anpil atis k ap la jis pou pote awareness, pou fè moun yo konnen sa k ap fèt la. E m panse sa ke yo bezwen, yo bezwen sipò nou tout, sipò plis moun, paske si yo te gen plis sipò, yo t ap ka fè plis bagay. So, ou menm k ap gade, ou menm ki nan dyaspora ki ka ede moute sou website la, Jeanne Cadet Brutus Fondation, ou kapab bay, ou kapab done, ou kapab ede, e yo menm yo kapab kontinye fè travay la. M panse, lè m rive la a, sa m wè a fè kè m kontan. Sa m wè a, m wè se Ayisyen ki renmen Ayisyen, Ayisyen ki vle ede. Jan m di a, tout moun ap ede fason pa yo. Medya ap fè travay pa l, ki se pote mesaj la bay plis moun. E chofè a, li kondwi machin nan, nès yo ap fè travay pa yo. Tout moun la ap ede. M panse yon inisyativ konsa, se yon inisyativ ki mande sipò. M panse se sa n bezwen. Mwen menm, m fenk ateri, m poko ka di twòp de Okap la, men Tizo poko mennen m al manje. Konprann mwen, m poko bwè chokola. So, m ap pote plis bagay pou nou, men demen, n ap gen yon gran evènman k ap fèt. Se gratis, pa vre? Gratis. Gratis, ki kote? Petite Anse. Ou konnen m pa tèlman. Epi dimanch tou gon aktivite. Dimanch gon aktivite. So, tout wikenn nan, konekte sou nou. Kèlkeswa kote w ap gade videyo la, w ap jwenn tout bagay. M te kontan. E, avan w ale, 10 an ou pa rantre Ayiti, e se pou la premyè fwa ou rantre Okap Ayisyen, se vre ou di ou fèk rive. Men se depi, pandan w ateri èpòt, sa w wè de peyi a aprè 10 an, sa w wè de vil la pou la premyè fwa? Non, kòm se premye fwa m wè sa yo t ap di yo, paske sou rezo a m okouran de anpil bagay. Vle di ke lè m rive, m wè e sa yo konn ap di yo, m vin wè l tou mwen, m ap viv li. Ou konprann mwen? So, men m pa ka di twòp bagay paske sa m wè a, m te gentan okouran de li. Ou konprann mwen? Men kòm gen lòt vil, gen lòt kote m poko ale, vle di ke m poko wè bèl bagay yo. Paske lè w ap vin la, ou wè Okap la nan jan l ye a. Men, gen anpil lòt bagay m panse m pral wè e m a bay yon pi bèl detay, yon pi bèl rezime de vil la. Men sa m wè a, m poko ka pale de li sèlman. M panse sa pa t ap fè vil la jistis. M dakò frè m, bon travay epi byenvni nan vil la man. Bon, Welcome Haiti. M lakay nou, e m santi m alèz. Pita, nou pral fè bagay. Samdi n ap fè bagay, dimanch n ap fè bagay. Jeanne Cadet Brutus Fondation. Piga w tonbe non nan fè bagay frè m. Kenbe rèd bro. Monchè, mèsi anpil mesye, mèsi pou love la, mèsi pou apresyasyon. Epi tout moun k ap gade, se te yon plezi. Sipòte, sipòte, sipòte moun k ap fè plis bagay konsa nan kominote a. Bon, e la nou lan azil kominal Tenio Vincent, e sou envitasyon Jacques Cadet, e jodi a la ki pral gen setyèm anivèsè li, 7 an denvestisman, 7 an de priz de pozisyon, 7 an dangajman o sèvis yon sosyete ki an difikilte. E 7 an o sèvis de timoun ki an difikilte lan zòn sa. 7 an de sèvis pou granmoun ki an difikilte. M twouve ke se yon bagay kòmsi ki enòm. Mwen Okap la, e Okap se yon vil ou santi ki ap ekoule sou pwoblèm, sou difikilte, difikilte de tout sòt, anachi total, tu vois, ensaloubrite. E se yon vil kanmenm lè w konn istwa li, lè w konn pase li, se yon vil ki douloure. Nèg ki te konn vin Okap dan lèzane 70, dan lèzane 80, Okap jodi a la se yon veritab pinisyon pou gade l sèlman. Donk anndan reyalite atwòs sa a, gen yon pakèt mizè, gen yon pakèt timoun ki an difikilte, gen yon pakèt granmoun ki an difikilte, gen yon pakèt andikape ki an difikilte. E malgre tou, yo anvi. Se de sitwayen ayisyen tankou tout moun ki bezwen asistans yo. Lè w ap viv nan yon sosyete kote w rann ou kont ke gen yon entèvansyon ki pa fèt o nivo de Leta, si w se yon bon sitwayen, ou oblije envesti w. Jan yon prezidan ameriken te di l, m pa renmen site ameriken d'une manière générale, men li toujou enteresan kanmenm lè yon fraz fè sans pou itilize l. Se pa sa peyi a ap fè pou ou, se sa ou menm w ap fè pou peyi a. Nou rive lan faz sa a. E se otan de bagay ki modifye deplasman nou. Se otan de bagay ki fè ke nou gen yon sipò enkondisyonèl ke m pote, si w vle, a Fondasyon Jacques Cadet. M pa lan ensanse moun, mwen gen je pou m wè, mwen gen kèlke tan m ap swiv yo, mwen wè envestisman yo, mwen wè pasyon yo, mwen wè lanmou yo, e mwen sitou wè dezenteresman yo. M bouke di sa, yon sosyete pa evolye san dè mesèn. Yon sosyete pa evolye san dè filantwòp. Fò gen de moun k ap envesti lan yon seri de aktivite san ryen atann an retou. Donk se sa m panse ke Jacques Cadet ap fè. E, men se evidan ke yo se yon gout dlo lan yon oseyan, se evidan ke yo se yon egwi lan yon mòd de fè yo pou kò yo. Donk il fo ke yo jwenn de moun ki asiste yo. Mwen menm mwen pa kwè kòmsi m ta di w ke lan nosyon kòmsi de dyaspora, de moun Ayiti, tankou se de pèp diferan. Nou gen yon sèl pèp, se pèp ayisyen. Ayisyen de patou sipoze konsène pa mizè sitwayen li, pa mizè pitit li. Donk m panse ke nou gen yon responsablite pou nou bakòp aktivite sa. Kèlkeswa kote w ye a, chèche antre an kontak avèk yo, se pratikman yon bon envestisman, se de moun ki si, se de moun ki kredib. M pa ka di je m'en porte garant, men jiskaprezan, mwen santi m an konfyans avèk ekip sa. Donk m fè yon apèl a Ayisyen ki toupatou, menm sa ki an Ayiti, ki gen mwayen yo, e ankò plis sa ki aleksteryè, chèche mwayen pou nou antre an kontak avèk ekip sa, Jacques Cadet Foundation, gad kijan nou ka patisipe lan aktivite sa, ki se yon aktivite ki la pou ede moun ki pi fèb yo, se yon aktivite ki la pou pèmèt timoun yo evolye lan yon anviwònman ki gen plis sekirite, ki gen edikasyon, ki gen lekòl. Kenbe la pa lage, n ap di mèsi avèk tout ekip ki la a, ekip Okap Lakay. Okap Lakay anm. Ok. A tout lòt ekip yo, Ti Zolo espesimen ki lan kay la, tout lòt jounalis sa yo. E se yon bèl bagay, se yon bèl bagay. M twouve gen yon dinamis o nivo de jèn gason nan près ki sou rezo a. E se evidan ke nou gen anpil bagay pou n amelyore mesye, men enfòmasyon se nou k ap bay li, verite atè a, se nou k ap bay li. Donk konpliman epi se yon plezi pou mwen, se yon onè pou m Okap Ayisyen lakay anm avèk nou. Kenbe la mesye. Mèsi. Òganizasyon ki gen plis ke, bon, 7 an, m te ka di w, pou sa m konnen yo fè, li plis ke 7 an. Paske mwen fè kòmanse mouvman sa depi avan, paske se manman misye ki te gen ide a. Manman an vin mouri, epi misye ap kontinye fè biznis la. Bay moun manje, tout sa w bezwen. Ou pa la sou li, w ap jwenn li. Li pa kapab di w, ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan. Epi l vini avè sa w te bezwen. Lè w antre nan azil la, e di nou konn mizik ou yo souvan al jwenn moun sa yo, fò souvan se yo y ap fredone, men lè w antre nan azil la, ki premye bagay ou di tèt ou? Premye bagay m di tèt mwen, Bondye fè sa l vle, e Bondye, lè w wè l kreye w, se ou se imen, lè w wè li ba w yon kò ki gon defektivite pa egzanp, li gon yon defèt, m ap fè yon pleyonas la, eskize m wi, men se pa fòt a m. E fò w respekte sa. Lè w wè ou menm ou gen tout ògàn nan kò a ap fonksyone, tout kò w nòmal, lespri w stab sou ou, se yon gwo bagay. M panse ke lè m antre la, premye bagay m di, m di Bondye mèsi, paske mwen menm, m gen kò mwen. Mwen gen nanm mwen sou mwen, mwen gen espri m avè m, lèfini m pa gen ankenn bagay ki anpeche m fè anyen ke tout moun ka fè. Lè m rive la, m panse ke, m vin kòmanse panse ke pa jwe avèk Bondye, pa jwe avèk lavi. Lavi enpòtan. Nan yon tèks ou yo, ou te ap mande pou nèg anwo gade nèg anba. Ou la, èske w wè se sou lide sa a fondasyon sa a li menm li pwale? Monchè, m pa t janm fè mizik la kote sa. Pa vin foure m la non papa. Lè m fè mizik nèg anwo gade nèg anba, se yon mizik m kwè an 88, m te Matinik avèk Boukman Eksperyans, bagay konsa, epi nou chita nan yon tab ki gen nenpòt 22 moun oubyen 32 moun. Yon tab bagay konsa epi n ap manje. Epi m pa janm bliye non nèg sa a, misye te rele Ata. E misye k ap, li t ap fè yon bouyon toutrèl. Yon bouyon toutrèl epi, bouk, gade bòl bouyon an, nan tab la anlè a, anwo a. Epi misye menm anba. Misye di, nèg anwo, nèg anwo, gade, gade, pase ba nèg anba tande. Se konsa bagay la vini. Men konsa ide a vini. So, lè m tounen Ayiti, lè fini. Li ret nan tèt mwen, li ret nan tèt mwen. Epi m ap viv yon seri de bagay, paske alepòk, Mwen, m ap jwe nan prèske tout djaz yo. M t ap jwe a Superstar Music Machine kòm basis. M se yon basis, m se yon batè, m se yon enstrimantis. E tout moun wè kote ke m ap jwe tout enstriman yo. M pa yon nèg ki pale de tèt mwen. But gon lè, epi pandan m nan, m abite Ibolele, otèl Ibolele, epi gon jou maten, epi y ap di m, nan tèt mwen, y ap di m, di, pa sòti jodi a, jwe kibòd la. M te gen kibòd mwen, bas mwen, gita m nan chanm mwen. Epi m kòmanse jwe kibòd la, epi melodi a kòmanse vini. Melodi a kòmanse vini. Sa vle di ke lè m ap di w nèg anwo gade nèg anba, m toujou gade l anlè. Paske m se yon nèg ki trè espirityèl, m se pitit la ki vini nan kò a. Sa vle di ke pou mwen menm, ke lespri a veye sou kò a. Se konsa m wè l. Eddy, ann nou kenbe menm kontèks sila a. W ap dakò avè m ke yon atis, se sila k ap ekri pou sa k pa ka ekri, sila k ap panse pou sa k pa ka panse, sila k ap chante pou sa k pa ka panse, men sitou sila yo ki jwenn mo pou sa k pa ka jwenn mo nan yon seri de difikilte. Nan kontèks sa a, èske gen yon tèks ou estime ke radyo, televizyon ta dwe pase pou panse a nèg anba sa yo? Nèg anba kesyon sa. Ban m rilaks. Wi, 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 gen tèks sa. W ap jwenn li nan albòm nan. Al tande albòm, al tande depi nan Boukman Eksperyans. L ap di nan mache pwomennen chèche nan reponn ti zanj ki di e kreyòl nou. Wi, kreyòl nou. Se pou nou konnen byen se kreyòl nou ye, paske nou fèt nan peyi kreyòl, nou se Ayisyen, nou se kreyòl. Epi, lè w se kreyòl, fò w konnen ke pa gen ni nèg anwo ni nèg anba. Ou se mèt peyi a. Ou fè pati de peyi a. Kite moun yo avèk sa ki nan tèt yo a, men nou menm, nou, n ap viv, paske nou gen dwa pou nou viv tou. Eddy, n ap dakò ou se yon patrimwàn, sa pa vle di mens afè, ou se yon patrimwàn, e ou grandi isit avèk santiman sa, ou se yon patrimwàn, jodi a la, èske sa vle di ke ou antre kòm moun, epi w ap soti kòm sen anndan an la? Non, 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 sa, m pa ka di sa, paske ou konnen, m pa yon moun ki pral pale de sa m pa vrèman konnen, men m konnen m ap viv yon moman la ki vrèman diferan de tout kote. Ki chanjman w panse sa pote nan ou? An Non, li gentan pote yon bann chanjman la, paske ou wè la, m chita la, se kò m nou wè la, epi lespri a pa la. Paske lespri a, li apati kote li sòti a. Si w ta dwe ekri yon tèks pou moun sila yo, ki tit ou t ap bay? Ann gade yo. Ann gade yo. Ann gade yo. Ann gade yo. Nou ka di peyi a n ap tann tèks sa a. Bon, sa, li two ekri wi la. Li two ekri wi. Pou moun k ap gade w, k ap tande w la, nan sa k ap fèt la, kisa yo dwe konprann? Sa yo dwe konprann, yo dwe aprann. Nou tout se moun. Pa gen souzòm, pa gen, gade, brother, nou se moun. Ann kouri, ann viv len ak lòt, paske yo fè n pou sa. Nou dwe viv len a lòt. Pa bliye ke nou fèt nan yon peyi kote ke se te lakou l te ye. Nou viv nan lakou. Nou se, lontan m sonje lè m ap viv nan peyi sa a, lè vwazen an fè manje, l voye bay lakay mwen. Se konsa l te ye. M konn jwenn, avan manman m fè manje, m gentan jwenn nenpòt 5 plat manje lakay la. Enben, se sa l ye. Sa vle di ke nou menm fò n, sa, mouvman sa fè m konnen byen, sa k ap pase la, li fè m konnen byen, fò n toujou, fò n tounen kote sa, fò n tounen nan nati a, nan kilti a, nan natirèl la. Paske natirèl nou, nou menm Ayisyen, nou sipoze renmen youn ak lòt. Yo, ou konn sa yo fè depi avan, yo di ke depi nan Ginen, nèg trayi nèg. Pou mwen menm, e pa vre. M pa janm, pa janm ka trayi yon frè, non. An di sa m ap pi vit renmen yon frè m. Paske si m tonbe la, m tonbe la, m gen kòb, tout pòch mwen se kòb. Men si m pa gon moun ki renmen m, m tonbe atè, sa k pase? M pa tou ale? Enben, se lanmou. Epi yon mesaj ase enpòtan pou moun k ap swiv cho sa a sou Alen TV, sa k ap fèt lakay. Sa k ap fèt lakay se lanmou pou l ye. Lanmou l ye. Paske mwen menm m konnen, sa m ka di a la, m ap oblije di l. E m konnen anpil dyaspora ap di ke Okap sal, Okap sesi, Okap sela. E yo fè Okap sa. Gon men kache dèyè. E m ap di nou sa, pa kontinye. Paske m se nèg Okap, lè m pale, m ap pale. E lè m ap pale, n ap sezi. E sa m ap di a, m ap di l. M pa nèg ki kapon, m pa nèg ki pè anyen. Men se peyi m ki la. M nan peyi m, se la m fèt. Men kache a, n ap wè kiyès li ye. Paske Okap pa janm konn sal konsa. L ap pran nou anpil tan? M pa mèt tèt mwen. Ou se pitit la. M se pitit la. Non ankò. Non ankò. Mèsi, mèsi Eddy. Enjoy kanmenm. Nou vin fete avèk yo. Wi. E se trè bon. N ap kwaze. Se si. Oh my God.